Nou a la rechèch lontan. Gade kiyès ki jwenn. Men, gade kiyès ki jwenn. Ou gen pou wè misye pa menm fè efò. Misye pa t menm konn bagay sa. Wè sou te tonbe sou li. Mwen k konn bagay la, mwen k ap tann li depi long dat. Bagay la pa janm vin sou mwen. Ebyen, pa gen pwoblèm. La konba a rèd kote Prepre al tante poul sove Alex ebyen bagay la pat dous pou misye jan n ka gadel FH rache machwè misye ansanm avèk yon kout pwen misye al tonbe byen lwen ebyen lè misye wè li pap ka fè anyen tout bon vre ebyen pat gen lòt chwa misye te oblije bat zèl li ansanm ak tout Alex li te ale. Alex ki potko konnen nan kisa l pran epi lè l rive li di Prepre kisa w fè la epa map pran kou ou ret kanpe rèd ou pa fè anyen ebyen Prepre di misye mwen k konn pouvwa sa kisa l ye ou wè anyen m pat fè a wè misye pat janm atake m paske li pat gen ankenn pwoblèm avè m ebyen Alex di misye kòman l fè pat gen pwoblèm avè w la M kwè ni ou menm ni mwen menm nou toulède se ènmi misye. Ebyen li fè misye fè Alex konprann ke se paske ou te nan konba avèl anvan anvan pouvwa a desann sou li ki fèl swiv ou. Ou pa wè se lèm resi fè mouvman an li vin atakem kounya nou toulède tout nou an danje. Menm kote Alex fè Prepre konprann ebyen m pwal kanpe rèd tou lè misye wèm on fason poul pa fèm anyen. Ebyen Prepre ri misye l di pa gen bagay konsa pyès li gentan annafè avèw pa gen anyen ou ka fè ankò. Pa gen kesyon de rete imobil tout sa se bouda Nini misye ap toujou atakew sof sa ou ka fè se lage pyew a chak fwa l atakew. Ebyen Prepre di misye, ou pa bezwen enkyete w tou, m ap jwenn yon fason, m pral chache yon malfektè pou ede m jere sitiyasyon sa. M gen yon moun ki ka sove m. Ebyen, kisa l ye? Se konsa misye pral reflechi, li pral sonje malfektè sa k te ede l yon premye fwa li te an detrès. Ebyen, mezanmi, nou ta sezi wè kiyès ki malfektè a. Se menm malfektè Sena al dèyè pou ba li fragman miwa ansanm avèk liv ke menm Prepre sa bezwen ankò a. Kisa k pral pase? Kisa n panse k ka rive? Èske malfektè a plis panche bò kot Prepre pou l kite Prepre pran tout 6 prè yo, oswa l ap sèvi senatè a. Bon, sa a se yon lòt pawòl li ye, pou le moman se poko sa ki la. Ebyen, jan n gade a, nou wè misye te pote èd li bay Prepre oparavan. Epi misye te fè Prepre konprann, m konnen konba a rèd pou ou, m konn jan bagay yo ye. Ebyen, nenpòt fwa w ta an detrès ankò, bagay yo ta di pou ou ta nan pwoblèm, ou pa bezwen enkyete w, mwen toujou la e m ap toujou la pou ou, ou mèt rive sou mwen, m ap ba w èd, m ap pote sekou m ba ou. Ebyen, se konsa Prepre te fè vizyon l te sonje tout moman sa yo. Ebyen, misye di Alex, ou pa bezwen enkyete w, tout bagay sou kontwòl, m pral kote malfektè m di w la, li pral jere tout bagay, m ap gen kontwòl tout bagay. Ebyen, misye deside voye Alex ale. Ebyen, lè Alex fin ale, n ap gade jan misye ap reflechi kisa l pral fè. Paske, se vre l pral kot malfektè a, men l poko konnen kisa malfektè a pral fè pou li. Paske misye fache anpil, li te atann gwòsè pouvwa sa, se sou li l t ap tonbe, men malerezman, se sou FH. N ap gade jan misye nève ke se pa sou li pouvwa sa te rive tonbe. Nou a la rechèch lontan. Gade kiyès ki jwenn. Men, gade kiyès ki jwenn. Ou gen pou wè misye pa menm fè efò. Misye pa t menm konn bagay sa. Wè sou te tonbe sou li. Mwen k konn bagay la, mwen k ap tann li depi long dat. Bagay la pa janm vin sou mwen. Ebyen, pa gen pwoblèm.